Glwa pou lonè pou pwisans ou ranpli latè. M adore, mwen egzalte. Senyè, vin renye sou nou. Alelouya, glwa a Jezi. Wi Senyè, nou egzalte w, nou onore w, nou glorifye w. Nou ba ou laglwa, lalouwanj, lonè ke ou sèl merite, Senyè. Nou ba w remèsiman paske w ba nou opòtinite sa a, Senyè, pou jouk nou tou nou kapab pòtpawòl pou ou menm. Nou priye w, notre Dieu, ou va debati nou de la chair et le sang, men w va ranpli nou avèk pwisans ou, notre Dieu, e pèmèt ke le peu ke nou pral pataje avèk pèp ou, Senyè, li kapab yon benefis pou nanm nou chak, notre Dieu. Sois avec nous, notre Dieu, que ton Saint-Esprit agisse en nous en ce moment, au nom de Jésus-Christ, notre divin Sauveur. Amen. Gloire à Jésus. Amen. Mes bien-aimés dans le Seigneur, m ap envite w nan lè sa a pou ouvè Bib ou ansanm avè m. N ap li yon sèl vèsè. Nou pral gen pou nou eksplore yon lòt pasaj, men nou ta renmen kòmanse avèk Ebre chapitre 19. N ap li de preferans de vèsè. Ebre chapitre 6, vèsè 19 et 20. Ebre chapitre 6, vèsè 19 et 20. Cette espérance, nous la possédons comme une ancre de l'âme, sûre et solide. Elle pénètre au-delà du voile, là où Jésus est entré pour nous comme précurseur. Hébreux chapitre 6, versets 19 et 20. E sijè ke nou ta renmen trete pou ou menm aswè a, se une ancre sûre et solide. Une ancre sûre et solide. Puiske nou di sijè nou se une ancre sûre et solide, n ap di w an pasan ke l'ancre, patikilyèman moun ki konn vwayaje, moun ki nan bato, moun ki konnen, moun ki familye avèk bato, avèk batiman, ebyen ou gon ide de kisa yon ank ye. Ank lan, se yon metal, se yon objè an metal, yon metal ki lou, men kisa l fè, djòb li se li ki pou stabilize bato yo. Lè bato a, li rive sou pò la, pou l pa ale, pou l pa deplase, pou lanmè a pa pote l tounen ankò nan mitan, pou vag yo pa rale l, ebyen, marinye yo, yo toujou itilize objè an metal sa ke yo rele yon ank, se avèk li yo kenbe bato a an plas. E se sa k fè, apati de lekti ke nou fè nan Ebre chapitre 6, les versets 19 et 20, patikilyèman le verset 19 ki di nou, Cette espérance, nous la possédons comme une ancre de l'âme sûre et solide. Donk, nou di ke sijè nou, nou tire l nan menm vèsè sa, une ancre sûre et solide. Nou kwè ke, mes bien-aimés, nou tout ki sou liy nan la, ke se ou menm ki manm Assemblée de Dieu de Brockton, ke se ou menm ki yon zanmi pou legliz lan, e an pasan nou vle salye les amis de New York ki avèk nou tout semèn nan sou liy priyè la e maten an ankò ki la avèk nou ap adore le Seigneur en esprit et en vérité avèk nou. Nou kwè ke li pa yon bagay k ap fè pèsonn sezi, li pa yon etonman pou pèsonn, men se yon sètitid ke nou tout genyen, nou konnen ke lemonn aktyèl l ap viv nan yon sitiyasyon ki kritik. Mond lan twouve l nan yon sitiyasyon trè kritik. N ap viv, mes bien-aimés, dans des jours ki eksesivman serye. E pou tan sa yo ke n ap viv la, tan kote ke legliz bezwen veyatif, li bezwen yon legliz ki p ap sèlman ap priye, ki p ap sèlman ap chante, ki p ap sèlman ap fè èv, men l bezwen yon legliz k ap veye, yon legliz ki vivant. Paske Bondye, nan moman sa a, li genyen yon mesaj espesyal pou pèp li. Gen anpil moun ki petèt pa reyalize ke sitiyasyon mondyal la se yon sitiyasyon ki seryez. Gen anpil moun ki petèt pa reyalize e kòman sitiyasyon an kritik, ki ka panse ke si yon moun di sitiyasyon mond lan kritik, se yon egzajerasyon ke li ye. N ap di non, paske Labib te anonse nou ke gen de jou difisil k ap vini e jou yo y ap vin pli difisil de jou an jou. Men toutfwa, mes bien-aimés, mesaj ke nou vle pataje avèk ou, nou ta renmen ke ou swiv avèk nou dans le psaume 11. Nou ta renmen ou ouvè Bib ou nan Sòm 11, kote ke David, li ekri kantik sa a, e sijè li, tèm nan se Le Seigneur notre refuge. Vèsè ki atire atansyon m nan Sòm chapitre 11, se vèsè premye an avèk vèsè 3 a. Nan vèsè premye an, David di, C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Kòman w fè kapab di m pou m kouri, pou m al kache nan montay nou yo, pou m pran zèl tankou yon zwazo pou m al kache? E vèsè 3 a, gon kesyon ki poze la, li di, quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? E si n ta vle ranvèse kesyon an, nou ta di, que ferait le juste quand les fondements sont renversés? Nou konprann ke nan moman ke David te ekri le psaume 11, David te twouve li nan yon sitiyasyon ki trè difisil nan lavi l. David ap pale de fondman ki ranvèse. David ap pale de fondman ki detwi. Li pa di nan Sòm nan menm ki sa fondman yo ye, se sa k fè nou ka pran ti tan avan nou rantre nan epòk ke David te ekri Sòm sa, enben nou kapab sèlman aplike prensip sa yo ak jou ke n ap viv la jodi a. Nou kapab aplike yo nan lavi nou. N ap viv, mes bien-aimés, nan yon syèk don fondman menm li tèt anba, tout bagay mond sa tèt anba. N ap pale de fondman politik, fondman moral, fondman relijye, les fondements même des nations, tout ranvèse, tout bagay tèt anba. E nou ta renmen pou mete aksan, n ap pale de tout fondman ou konnen ki te ka reyini pou fè mond sa a kanpe. Ke se politik, ke se moral, ke se relijye, bagay tèt anba. Men, konsèy ke David te resevwa, paske lè w ap viv yon moman difisil, tout moun gen konsèy, moun ki renmen w, moun ki swadizan care pou ou, ebyen yo gen konsèy yo vle ba ou. E moun ki care pou ou tout bon vre, yo gen konsèy ke yo vle ba ou, paske yo dakò ke moman w ap travèse a se yon moman difisil, moman w ap travèse a se yon moman tenebre, moman w ap travèse a se yon moman ki mete mond pa ou, ki mete lavi w tèt anba. Se konsèy David resevwa. Yo mande David pou l kouri. Yo mande David pou l fwi ki kote? Dans les montagnes. Ale kòm yon zwazo, bat zèl ou met deyò. Paske sitiyasyon sa w ladann nan, si w pa kouri al kache, si w pa met kò w deyò, enben w p ap sòti ladan l. Li malere ke nou rankontre kèk ka, alò nou tande avèk moun nou pale, sitou nos jeunes, nou rankontre kèk sitiyasyon ke jèn nou yo konn twouve yo ladan yo, kote yo konn resevwa konsèy tou. Mwen raple mwen klèman yon jèn fi ki t ap eksplike nou, lè ke l te santi ke moun pa renmen l, li te santi ke li pa bon ase pou l viv, Enben, gon zanmi nan lekòl li te di l, enben machè, mete yon fen a vi w, tiye tèt ou, fini avèk sa. Donk, nou konprann ke gen de sitiyasyon moun ap viv, gen tout kalite konsèy k ap vini. Men, David te gon repons li menm. Nou ta di repons David te sou pwent bouch li pou l te bay moun ki t ap konseye l yo. David di yo, nou genlè nou pa konprann anyen nan anyen. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. An dotre tèm, David vle di yo, mwen plase konfyans mwen nan Letènèl. Mwen plase konfyans mwen dans le Seigneur, kòman w ka ouvè bouch ou pou di m al kouri tankou zwazo, kouri al nan montay al kache. Si konfyans mwen nan Bondye, m pa bezwen pran lafwit. David pa t pè, mes bien-aimés. Nan vèsè 3 a, kesyon ki poze, lè fondman yo ranvèse, kisa jis la ap fèt? Ebyen, la ankò, p ap di kisa nou menm, ki pozisyon ke mwen menm avèk ou dwe ye nan jou de kriz mondyal sa yo. Paske sa k ap pase yo, se pa yon rejyon sur la terre, se pa yon bout kwen latè ki atake, men se lemonn antye ki afekte pa kriz ki genyen an. E nou vle di w malerezman ke mond sa l ap konnen lòt kriz ankò. Nou pa kwè, daprè la parole de Dieu, ke ap janm gon moman, yon tan reyèl de pè, yon tan kote ke lapè pral chita nèt jiskaske Jezi retounen. Sa p ap egziste. Dayè Labib di nou kan lèzòm ta chita pou y ap pale de pè, ebyen gen yon rin e soudèn k ap siprann yo. Men annatandan ke nou pa ka soti nan kriz sa yo, annatandan ke nou pa kapab chanje yo, nou pa ka tounen fondman yo pou yo ta vini jan yo dwe ye, kisa n ap fè? Kisa jis la dwe fè? Si nou ta vini avèk yon repons jodi a, nou ta di ke jis la li dwe fè menm jan avèk David. Paske li klè nan vèsè 11 lan. Dayè, avan tout kesyon sa yo, avan David reponn nèg yo, David di, C'est en l'Éternel, li fikse pozisyon l, C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Se nan Lesenyè ke m plase konfyans pa m. E se repons sa a ke m ap ankouraje tèt mwen, ke m ap ankouraje ou menm ki sou liy nan la, chak fanmi ki reyini avèk nou nan sèvis sa a, se pozisyon sa a m ap ankouraje w pou pran, se pou plase konfyans ou dans le Seigneur. David, nou konprann, te gen yon konfyans reyèl nan Bondye. E se pa t yon jwèt ke l te ye. E se pou m di w an pasan ke zafè konfyans, zafè lafwa, li pa yon kesyon demosyon, se pa yon bagay ki sipoze mache ak emosyon moun. Paske lafwa e lakonfyans, mè byeneme, se bagay reyèl, se pa bagay ki avèg. Se la, se yon vrè fwa. Fondman kretyen an. Paske si nou pa genyen lafwa vre nan le Senyè Jezi, si nou pa gen lafwa nan Bondye vivan n ap sèvi a, ebyen lè yo di nou leve kouri, n ap leve kouri. Lè yo di nou fè yon jan avèk tèt nou, n ap tou prè pou n fè yon jan avèk tèt nou, paske n ap met nan tèt nou ke tout espwa fini, ke tout espwa pèdi. Donk, fondman David, fondman lafwa David, sa k te fè l kapab pou l di ke l p ap kouri, pou l di ke l ap rete kote Bondye plase l, li pa pral mete zèl nan do l tankou zwazo, Enben, se paske David, mes bien-aimés, li plase konfyans li dans le Seigneur, li plase konfyans li an Dye. Mwen raple mwen, an jen 2003, se lè a, pwoblèm, nou te gon kriz tèt chaje ki te sòti pou ranvèse fondman nou isi a nan Brockton. An jen 2003, pastè Rebecca ansanm avèk mwen, fanmi nou, m ta di, te konnen yon moman ki te reyèlman difisil nan ministè nou. E sitiyasyon an, li te tèlman di, sitiyasyon an te tèlman penib pou nou, ke mwen menm mwen te oblije fè pastè Rebecca yon pwopozisyon. M te oblije di l, oke, twòp pou nou, ann met deyò. Menm konsèy ke yo te bay David la, yo te di David, mete zèl nan do w tankou zwazo, al kouri nan montay lan yo. Ebyen, konsèy sa m raple m an jen de lane 2003, mwen menm sèvant ou k ap pale avèk ou an, mwen te di pastè Rebecca, Jean Nixon Rebecca, ann met deyò, ann kouri paske m pa ka pran l ankò. Ann kite vil sa, ann kite Brockton. E m pa t sèlman di l pou nou kite Brockton pou n al nan yon lòt vil nan Massachusetts non, m te di li ann nou ale nan yon lòt eta, ann ale paske m pa ka deal avèk sa ankò, sitiyasyon an twòp pou mwen. Men sa ki atire atansyon m nan moman an, se repons ke pastè te ban mwen. Li te gen yon repons ki te reyèlman fèm. Lè l te di mwen m pa pral okenn kote. Li te di m ki kote w vle pou m ale. Ou konn poukisa l te poze m kesyon sa a? Ou konn poukisa li te di m li pa pral okenn kote an menm tan? Paske konfyans li te plase dans la parole de Dieu. Li te resevwa yon mot de Dieu. Li te konnen ke Letènèl plase l isi a nan Brockton. Li te konnen ke se pa t a volonte pa l li te vini, ni se pa a volonte pa l li te kòmanse ministè sa. E l te di m, piske se Lesenyè ki mete l, Lesenyè pa di l deplase, li pa gen yon pa l ap fè. E men nou, mes bien-aimés, 17 an aprè, 17 an aprè ke m te vle kouri an, 17 an aprè ke m te vle met deyò a, sa m ap di w an pasan, mes bien-aimés, gen sitiyasyon ke w ap travèse, make sure ke w gen le mot de Dieu. Fè sûr ke w tande la voix de Dieu clairement. Fè sûr ke w nan volonte Bondye. Paske lè w nan volonte Bondye, pasaj biblik sa a ki di qui pourra accuser les élus de Dieu, c'est Dieu qui justifie, ebyen l ap vini yon reyalite nan lavi w. Si nou te kouri nan lè a, si pastè te koute m li te kouri, nou pa t ap wè la gloire de Dieu jan nou wè l la. Nou pa t ap wè mèvèy Bondye jan nou wè l la. E jodi a, nou pa t ap la, toujou nan menm plas la, menm kote Bondye plase nou an, ap fè menm travay la. Lè w gen le mot de Dieu, ebyen konfyans ou nan Bondye, li fèm. Lè w gen mo Bondye, se pa tout bagay k ap fè w leve kouri. Se pa tout bagay k ap fè w al kache, se pa tout bagay k ap fè w chite. Gen de kretyen malerezman lè y ap travèse de moman difisil ki konn di ok y ap lage sa, y ap kite sa, y ap chite, y ap kite levanjil. Enben si w ta rive fè sa, ou pa pran ti tan pou reflechi, pou tande la voix de Dieu, w ap regrèt. Paske lè w nan volonte de Dieu, kèlkeswa jan sa ye, Bondye ap pase avèk ou, Bondye ap leve w. La Bible di ke moun pa Bondye yo, ou pa kapab ke se tèt pou ye. Ou pap janm dènye, se premye pou ye. Ou pap janm mache tèt bese bien-aimé, se la parole de Dieu, le Seigneur ap leve w. Tout lè fwa ke w rete nan l'humilité, tout lè fwa ke w desann ou sous sa main puissante, ebyen au temps marqué, au temps convenable, le Seigneur ap leve w. David te reponn pou l di, Konfyans mwen se nan Letènèl li ye. C'est en lui que je cherche un refuge. Sa vle di David, li te konnen Bondye l lan, li te tande la voix de Dieu. E si mwen menm avèk ou nou tande vwa Bondye lè l pale avèk nou, fwa nou ap vivifye, byeneme. Lafwa nou ap rejenere, lafwa nou ap vin fèm dans le Seigneur. Men byeneme, li trè trè enpòtan, m ap met aksan sou sa, li trè trè enpòtan, kèlkeswa sa w ap fè a, nan kèlkeswa domèn w ap evre nan levanjil, pou tande la vwa de Dye, pou tande Lespri de Dye k ap pale avèk kè w. Li pale avèk kè nou tout jan, li pale avè nou atravè sa pawòl, la parole de Dieu est une parole vivante. Atravè pawòl li l pale, atravè yon predikasyon, atravè yon pankat, yon bagay ki ekri, yon timoun piti, atravè lanati, Letènèl pale. Li enpòtan, byeneme, pou nou tande la vwa de Dye, pou nou mete nou an pozisyon pou nou tande l lè l ap pale. Rezon an, se pou lè fondman yo ta ap ranvèse. Lè lemonn ta vin tèt anba, ou gade w wè fondasyon lemonn menm ebranle, ap sekwe. Ebyen, mwen menm avèk ou pou nou kenbe fèm dan le Senyè. Gen plizyè jan nou konn santi ke fondman nou yo ranvèse. Fondman ranvèse, byeneme, chak fwa yon katastwòf rive. Pa egzanp, nou raple nou, an 2010, fondman peyi Dayiti, peyi pa nou an, ranvèse. Yon katastwòf ki koute nou dè milye, dè santèn de milye de vi. Donk, chak fwa nou pèdi yon moun ki chè pou nou, chak fwa yon katastwòf rive, fondman an ranvèse. Gen moun fondman l ranvèse lè l pèdi dyòb li. Paske se dyòb lan ki te yon fòm de sekirite pou li. Se gras a travay lan li gon kote pou l dòmi, gras a travay lan bil yo peye, gras a travay lan li okipe timoun yo, gras a travay lan li sipòte fanmi ki an Ayiti, gras a travay la li sipòte le travail de Dieu, gras a travay la li fè bòn zèv, gras a travay la l okipe tèt li. Donk moun sa lè l pèdi dyòb la, fondman l ranvèse. Pli prè de nou jodi a, fondman ranvèse, anpil fondman ranvèse, paske anpil moun pèdi sante yo. E lè n ap pale de sante, nou p ap pale de covid 19 sèlman. Gen moun k ap deal a maladi kansè, gen moun k ap deal avèk maladi epatit, gen moun ki gen pwoblèm sik, gen moun ki gen pwoblèm ren, gen moun ki gen pwoblèm zye, gen moun ki gen pwoblèm nan sèvo, ki gen pwoblèm pa ka mache, gen moun ki ak gwo doulè, gen tout kalite. Chak fwa ke w pèdi sante ou, mè byeneme, ou santi ke fondman an ranvèse. Sitou lè sa w te vle fè, sa w te konn fè, ou pa ka fè l ankò. Mwen sonje 5 an de sela, jodi a 3, le, egzakteman, le 3 me, se jou sa m te rantre nan nursing home, 3 me 2014. Donk sa fè 6 an egzakteman jodi a. M opere le premye, e le 3, yo transfere mwen nan yon nursing home pou reyabilitasyon. E byeneme, lè mwen raple m lè m ap rantre, lè anbilansye yo ap pouse m rantre nan chanm nan, m gade m wè pozisyon ke m pral ladann nan, m gade m wè kiyès ki roommate mwen, kiyès ki welcome mwen pou l di m welcome new roommate. Men byeneme m pa kache di w fondman m ranvèse. Fondman m sekwe. M santi anndan m shake, m santi m pran gwo kou. M ta konprann se lè m ta nan laj avanse. M ta konprann se lè m ta nan laj roommate sa ke m te genyen an, se lè a pou m ta roommate li. Men kòm yon jèn fanm, m gade m wè m rantre avèk yon ene aje, sa sou yon chèz woulant, k ap fè tout bagay pou li enkontinan. Epi mwen bò kote l, se roommate mwen e m pa konn pou ki lè m la, yo opere m, men mo doktè mwen, mo doktè ki te opere m nan, m p ap di doktè m, paske Letènèl dèzame est mon médecin par excellence. Paske sa Letènèl fè pou mwen, surgeon nan pa t ap janm ka fè l. Li fè sa l te kapab, li fè sa konesans li te pèmèt li fè, e nou rekonesan pou sa. Men m sonje aprè tout efò, aprè l fè 8 èdtan kanpe sou mwen ap opere, Rezilta l ban mwen, mwen pa opere w pou mache ankò, m sèlman opere w pou pa paralize konplètman, ou p ap mache ankò. Men paske menm jan avèk David, mwen te plase konfyans mwen nan Letènèl, e se pa te, jiskaprezan, konfyans mwen plase nan Letènèl, an Letènèl mwen jwenn refij mwen, ebyen m te gen yon repons pou doktè sa a, pou m te di li, I am a woman of God. Mwen se yon fanm de fwa. Mwen kwè nan mirak, m ap mache ankò. E anpil nan nou temwen. 2 ou 3 mwa pli ta, m kwè 2 mwa pou m egzak, paske le 6 jiyè, donk sa fè 3 mwa, 2 mwa, I don't know. De tout fason, le 6 jiyè de la menm ane, le Senyè mete m sou pye m e m ap mache depi lè a. Donk sa fè nou konprann, byeneme, lè w plase konfyans ou nan Bondye, ou kapab rive nan de moman kote ke fondman w ebranle, kote ke w santi fondman w ap ranvèse, men si w gen la parole de Dieu, la parole de Dieu fortifie, la parole de Dieu vivifie la fwa nou, la parole de Dieu rejene fwa nou Bondye. E mè byeneme, fwa nou nan Bondye. Donk nou bezwen kite le Senyè pale avèk kè nou e nou bezwen fè pawòl li konfyans. David, dè milye dane sela, 3000 an, David te ekri pawòl sa yo. David te nan yon peryòd tèt chaje nan egzistans li. Wa Sayil ap pèsekite David. Pèdi fwaye l. David pèdi plas li nan wayòm nan. David pèdi repitasyon l. David pèdi sekirite l. David pèdi sètitid ke l te gen. Ou konn wè lè yon bagay nan pla men w, ou wè lavi w bèl. Nonm Leseyè retire dèyè bèt. Retire nan raje, tou santi mouton. Leseyè pran l, li mete l kounye an la, nan, kounye an la li marye a pitit wa. E non sèlman sa, Letènèl fè wen David kòm fiti wa. Kounye an men David, pandan ke fondman l ap sekwe, David pèdi tout bagay sa yo, pèdi sètitid an kèlke sòt ke l te genyen. Avni li, tout te an je. Sa ki enpòtan, sè ke David te pran fòs. David te pran kouraj. Kòman l fè l? Li poze lòt fondman. Poze lòt fondman. Kòman David poze lòt fondman, mè byeneme? David pran fòs, konfò ke l jwenn nan Bondye. David pran fòs nan lapè ke Letènèl bay. David pran fòs nan laviktwa ke Letènèl bay. Konsa mwen avè w nou kapab pran fòs, byeneme. Nou kapab pran fòs, nou kapab chanje kous bagay yo lè nou fikse zye nou sou Bondye, lè nou tourner les yeux vers Dieu, vers notre Père. Lespri nou, panse nou, yo rete sur la parole de Dieu, nou kapab pran fòs. David kontinye pou l di nan Sòm nan, nan vèsè 4 lan, nan Sòm 11, L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Regarde. David konnen zye Bondye sou li. David konnen avèk asirans Bondye l la p ap lage l, ke Bondye l la chita sou twòn li dans les cieux. Bondye l la ap domine sou tout sa k ap fèt yo. E David tèmine sòm nan, nan vèsè 7 lan avèk yon asirans. Yon asirans, li di, Letènèl jis. Letènèl jis. E li di, lèzòm dwa kontanple sa face. Lèzòm dwa kontanple la face de Letènèl. Donk, piske Bondye jis, l ap kite nou wè jistis li. Piske Bondye n ap sèvi a li jis, gen bagay ki p ap kapab pase paske l gen kontwòl. David di, Letènèl nan tanp li. Letènèl chita sou twòn li. E zye l ap gade, kòm nou t ap priye, nou t ap di tout semèn nan, nou t ap medite sou sa, Bondye, Bondye ki gen zye k pa wè. Men David di l la dans le psaume 11 verset 4, les yeux de l'Éternel regardent. L'Éternel a son trône dans les cieux, ses yeux regardent. Pandan de lon mwa, byenneme, pandan plizyè ane, David te oblije kouri al kache vre. Paske kòlè Sayil kont li te anflame, jalouzi te pran kè Sayil, nan pwen ke l te vle tiye David. David te oblije ap kouri pou lavi. David al kache de kavèn an kavèn, de gwòt an gwòt, de refij an refij. Men pandan ke David lwen tout moun, lwen sosyete a, lwen fanmi, lwen zanmi, lwen tout moun, paske lavi l menase, fondman lavi l sekwe. Enben, kesyon an, n ap tounen nan vèsè 3 a. Kisa jis lan ap fè lè fondman l ap sekwe? Lè fondman lavi l ranvèse, kisa mwen menm w ap fè? Lè maladi kowonaviris kanpe, kisa n ap fè? Lè nou gen rezilta ki pozitif, kisa n ap fè? Lè mari nou oubyen madanm nou oubyen pitit nou pozitif, kisa n ap fè? Que ferait le juste? Fondements sont renversés. Ebyen, David, nan menm peryòd sa, daprè rechèch nou fè, se le peryòd sa David ekri le fameux Psaume 23. Se youn nan sòm ki pli bo ke David ekri e ke nou tout petèt ki sou liy nan konnen pa kè. David di, Letènèl est mon berger. Sa k atire atansyon m, li di, Letènèl est mon berger. Sa vle di tan prezan. Jodi a la, pandan m nan kache a, Letènèl se bèje m. Pandan yo ban m yon kondanasyon de mò, yo kondane m a mò, Letènèl est mon berger. Ki sou liy nan, ki mande priyè pou kèk zanmi k nan koma. Yè nou t ap priye pou yon timoun yo bay kèlke zè pou l viv. Li nan Children's Hospital avèk maladi kansè. Letènèl se bèje. Prezan, Letènèl est mon berger, kèlkeswa lè sikonstans. E kounye an, w ap gade David di, Letènèl est mon berger, gade rès fraz la, Je ne manquerai de rien. Sa se le tan fiti. Wi m nan kache, Letènèl se bèje m. Wi bagay yo pa bon, Letènèl se bèje m. Wi m dan ladvèsite, Letènèl se bèje m. Wi m an karantèn lakay mwen, Letènèl se bèje m. Wi m ospitalize, wi m gen fanmi ki mouri nan kowonaviris, Letènèl se bèje m. Wi m gen moun ki nan vantilasyon nan lopital kounye a, Letènèl se bèje. E piske l se bèje m, mwen p ap janm manke anyen. Je ne manquerai de rien. Donk, lefètke David te rekonèt Letènèl kòm bèje l, te garanti l ke l p ap manke anyen. Sa te garanti l ke l p ap rete nan sitiyasyon sa a pou tout tan. E se la a, mwen menm avèk ou, nou bezwen aprann leson sa a. Gen kèk sitiyasyon n ap travèse, li kapab difisil. Li kapab yon sitiyasyon malerez, yon sitiyasyon ke w pa ta janm swete, menm pou enmi w, ou pa t ap janm swete l. Men, si ou konnen ke nan sitiyasyon sa a, Letènèl se bèje w, enben w ap konnen tou ke w p ap manke anyen. Kote w ye a, konnen Letènèl se bèje w. Piske l se bèje w, l ap fè wout avè w. Piske l se bèje w, l ap mete w deyò. Piske l se bèje w, l ap geri w, l ap sòti avèk ou, l ap ba w yon temwayaj. Paske pa gen anyen k di, mè byeneme, ke tout bagay ap sikre pou kretyen an. Non. Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il se charge de sa croix. Chak jou. Viv. Donk nan kwa a gen tout kalite bagay, mè byeneme. Men si nou rete avèk lespri nou fokis sur les paroles de David, pou nou konnen ke Letènèl se bèje nou, ke nou p ap manke anyen, enben n ap fè wout e Lesenyè ap mete nou deyò. D'une manière ou d'une autre, l ap ba nou laviktwa. David pa t kite ke sikonstans difisil ke l te ye a anprizone l. Wi, nou konprann ke nou tout nou nan prizon lakay nou. Tankou sèvitè a nan tèks ke l te ekri nan semèn nan, li t ap di, tout moun nan mawon. Legliz nan mawon, kretyen nan mawon, tout moun nan mawon. Nou nan mawon ye an, kapab santi ke n nan prizon. Nan lespri nou, nou pa nan prizon. Nou gen la liberté dans le Seigneur Jésus. M ankouraje w pou pa kite, pandan w nan konfinman, pou pa kite w anprizone ni anpwazone pa sikonstans difisil ke w ap travèse, ke w konnen jodi a. Malgre detrès yo. Malgre fondman yo ranvèse, mes bien-aimés, ann nou apiye nou sur l'Éternel des armées. Menm lè tout bagay bò kote nou ta sanble y ap tonbe. Menm lè demen nou, avni nou, ta gon pwen dentèwogasyon sou tèt li, ebyen an nou asosye demen nou avèk pati sa nan Sòm 23 ke nou renmen anpil lan, je ne manquerai de rien. Mwen nan moman difisil, mwen an karantèn, Letènèl se bèje m. Pa konn kisa demen ap pote, je ne manquerai de rien. Je ne manquerai de rien. E ke pawòl sa yo kapab yon rekonfò pwofon pou nou chak, yon konsolasyon pou kè chak moun k ap tande m la. Padon. Yon soulajman. Yon soulajman pou chak moun k ap tande. Yon asirans fèm. Pote lapè de Dye pou nou. Pè de Dye menm lè nanm nou soufran. Sonje lè m te piti gon chan m te konn chante ki di âme souffrante, âme angoissante et vacillante. Donk m pa konn nan ki kondisyon nanm ou ye nan lè sa a. Men m ankouraje w pou w asire w Letènèl se bèje w e ke w p ap janm manke anyen mes bien-aimés. Nan jou sa yo la tout bagay ap sekwe. Ki pèdi travay, ki pa ka al travay, moun ki pa ka al sou moun. Yon bagay frape m konsa avanyè, mwen ale nan lantèman Maestro Ruthelle. Gade m wè nou 5 lan sèlman k la, madanm ni, yon pitit fi, yon pitit fi yo, avèk mari l, pastè Rebecca avèk mwen. Sa fè mal. Men se moman an, se tan an. Byeneme, fondman yo ranvèse, sa w ta vle fè w pa ka fè. E sipòte yon byeneme, w ta vle pase men nan kou l. M ap gade madanm nan dèyè kòbya a pou kont li ap kondi yon machin. Paske l te ekspoze a mari l. Pitit li vini, pitit li oblije nan yon lòt machin ak mari pa l. Pèsonn pa ka al bò kot pèsonn, pèsonn pa ka anbrase moun. Men byeneme, fondman yo ebranle, fondman yo sekwe. Fondman moral latè sekwe. Televizyon, bagay w ap gade se bagay tèt chaje. Dènyèman m gon show m renmen gade nan HGTV, m renmen gade show kay yo, m renmen gade bèl kay, bèl travay k ap fèt. Gade m wè 2 gason ki chita epi yo tou 2 di we pregnant epi son kè kontan pou yo, yo pregnant sa gen yo gon fi m pa konnen yo bay pote yon pitit pou yo epi se yo k ap elve timoun sa yo. Fondman moral latè ranvèse. Fondman espirityèl yo ranvèse. Bagay ki te sipoze ap fèt dans le monde, bagay ki te sipoze ap fèt nan kachèt. Gen kèk legliz kounye an se lè w wè y ap fèt dans les lieux, lye ki ta sipoze rele lye sen. Pase devan kèk batiman ke w konnen oke sa se yon plas kote pou moun al adore. Lè w gade w wè, ou wè yon drapo kanpe, yon drapo lakansyèl, se menm nou menm nan. Feel welcome. Byeneme, fondman yo ranvèse. Donk, n ap fè menm jan avèk David. An nou netralize sitiyasyon an. Sètitid Letènèl nan tanp li. Ke le Senyè chita sou twòn li. Amèn. Letènèl chita, m kwè se vèsè 4 lan. Vèsè 4, L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent. L ap gade. E piske l ap gade, l ap di yon mo. Piske l ap gade, l ap fè yon bagay. E sa m bezwen w konnen avan ke n tèmine. Vrèman konte a pa gen anyen k chanje, tande byeneme. Notre Dieu est au ciel. Notre Dieu est assis sur son trône. Notre Dieu est tout-puissant. Notre Dieu est totalement en charge. Charge. Pa Bondye pa ka ranvèse. E piske se li k apui nou, piske se li k refij nou, piske se li k fòs nou, ebyen nou gen asirans ke ti tan sa n ap pase lakay nou an, ti tan ke nou nan konfinman sa, ti tan ke nou an karantèn sa, ti tan ke n pa ka sòti, n pa ka sosyalize nou sa, ebyen Bondye ap itilize l pour la gloire de son nom. Pandan tan sa gen nanm k ap sove, pandan tan sa gen pirifikasyon k ap fèt, pandan tan sa Lesenyè ap pozisyone pèp li pou revèy eklate. E se sa kè m ap tann, se sa kè m dezire. M ap tann pou m wè bagay nouvo ke Lesenyè ap fè yo, bagay nouvo ke l vle fè atravè defi ke mond sa mete devan nou an. Kesyon sa, kisa jis yo ap fè? Enben, youn nan bagay ki pa chanje, sè ke si jis yo rete konfyans, rete avèk konfyans nan Bondye, enben, Bondye Toupwisan an, ki an chaj lan, l ap aji e l ap fè revèy li eklate nan mitan legliz la. Sitiyasyon nou konfine Bondye. Sitiyasyon latè pa diminye Bondye. Sitiyasyon latè pa desann Bondye n ap sèvi a. Gen sitiyasyon lè yo rive, si nou sonje nan Ezayi chapitre 6, dans l'année de la mort du roi Ozias, la Ezayi te wè le Seigneur sur un trône élevé. Te wè li wè les pans de la robe du Seigneur ki te ranpli tanp lan. Donk sa vle di se nan ane kote bagay yo te chanje a. Gon blòk ki te devan Ezayi, gon bagay ki te anpeche pou l te wè le Seigneur. Bagay sa disparèt. Bagay chanje, li wè le Seigneur, li wè le Seigneur wo sou twòn li, li wè le Seigneur egzalte, li wè le Seigneur avèk pan wòb li ki ranpli tanp Bondye. Enben nan moman sa, mes bien-aimés, pandan ke bagay yo chanje a, louvri zye espirityèl nou pou n wè le Seigneur. Pandan bagay yo chanje a, mes bien-aimés, bezwen di au revoir à la fierté, gen nan nou ki te gen twòp fyète. Gen nan nou ki te twò ògeye. Di au revoir à la fierté, au revoir à l'orgueil, pou nou di bonjour à l'humilité. Gen kèk nan nou ki te depann de tèt nou, nou te konnen n te sifi a tèt nou. Ebyen, nou rive nan yon moman kote pou nou di au revoir autonomie. Di depandans bonjou, pou nou di e depandans byenveni. Sa gen bagay, gen travay le Senyè ap fè nan lavi nou. Anpil moun ki te gen konfyans yo sou resous imèn. Gen anpil moun ki te gen konfyans yo sou sa yo ka fè, sou lòt moun. Jodi a la, nou bezwen di tout bagay sa yo babay. Abandone nou aux compassions de Dieu. Pou nou lage nou pou Bondye fè nou gras. Pou nou lage nou pou Lamantasyon 3, vèsè 22, 23 jwenn plas li nan lavi nou. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Donc c'est le temps de dire adieu, c'est le temps de dire au revoir à tout sa ki te kenbe nou, ki te anpeche nou wè la gloire de Dieu. a tout sa k anpeche nou pwogrese nan levanjil, a tout sa k anpeche nou pèsevere pou nou di babay. Epi pou nou di imilite, byenveni. Pou nou di yon vi de depandans o Senyè, byenveni. Pou nou kite konpasyon Bondye renouvle nan lavi nou chak maten. Paske konpasyon Bondye yo nèf chak jou, byeneme. Nou pa bezwen ap pran sere. Chak jou, Bondye fè pwovizyon pou nou, menm jan l te fè pwovizyon pou pèp Izrayèl la lè yo te nan ledezè. Li te ba yo lamàn chak jou, li te pouvwa a bezwen yo chak jou. E se sa Lesenyè ap fè pou nou la jodi a. Gen moun ou pa ta janm imajine w, si w fè 2 mwa lakay ou p ap travay, ke kay ou ap toujou peye, ke w ap toujou manje, w pral nan makèt, w ap chèche kote pou mete manje, tèlman w achte an kantite. Lesenyè pouvwa. Bonte li nèf chak jou. Konpasyon l nèf chak jou. Donk nou priye ke w pran lavi dans la parole de Dieu, nan tan turbilans sa yo, nan tan tèt chaje sa yo. Ke nou ouvri pòt lavi nou, byeneme, pou Lesenyè kapab fè des choses nouvelles. Pou Lesenyè kapab depoze gras li nan nou, pou Lesenyè kapab depoze benediksyon l nan nou. Pou Lesenyè kapab louvri kè sa yo ki pèdi, menm jan l te fè l yè. Atravè cette ligne de prière, gen moun k ap tande la k bezwen detounen yo de movèz vwa yo pou yo remèt lavi yo o Senyè Jezi. Mwen pa inyore ke nan moman sa ou kapab gen moun nan fanmi w, ou kapab gen moun, padon, ou kapab gen moun pami zanmi w yo, ou kapab gen des collègues de travail, kapab gen moun ki nan antouraj ou, byeneme, k ap eseye navige sou dlo sa san yo pa gen Jezi nan bato yo. Yon lanmè twouble. Yon lanmè tèt chaje. Navige sou li. Men Jezi pa nan bato a. E moun sa yo, y ap chèche yon ank. E se sa k fè nou pale w d'une ancre sûre et solide ke nou li nan Ebre chapitre 6. Moun sa yo ap chèche yon ank. E Labib di ke Jezi se ank sa a. Nou gen esperans sa a, esperans sali nou. Esperans pwomès Bondye yo kòm une ancre de l'âme, sûre et solide. Une ancre sûre et solide, se sa n ap ofri maten an. Se sa n ap ofri a moun ki santi yo nan labandon. Se sa n ap ofri a moun ki pa gen Jezi, a moun ki nan bato a, yon bato k sou yon lanmè ki ajite, yon lanmè k ap ekime, san Jezi pa ladan l. N ap ofri w cette ancre, l'ancre de l'âme, une ancre sûre, une ancre solide qui n'est autre que Jésus de Nazareth. Nou ofri w li jodi a. Paske lè w gen ank sa, byeneme, ou jwenn lapè. E si gon moman pou nou pataje lapè ke nou jwenn nan Jezi a, si nou gon moman pou nou rakonte moun kòman Jezi a bon, kisa l ka fè, kòman l ka sove, kòman l ka restore, kòman l ka transfòme, enben se jodi a. Paske lapè Jezi bay la, li pa baze sou sa k ap pase otou de nou, men li baze sou sa k ap pase anndan nou. Paske pandan tout bagay yo pa bon otou de nou, men anndan kè nou, nou konnen ke notre Dieu est au ciel. Nou konnen ke notre Dieu est assis sur son trône. Nou konnen qu'il a le plein contrôle de tout ce qui se passe dans ce monde. M ankouraje w pou pataje Jezi. Pataje sa yo a yon moun ke w konnen ki pa gen Jezi. Paske Jezi se ank lavi a ke pèsonn moun pa gen dwa pèdi. Paske si w pèdi l, bato w ap fè nofraj. Ank sa a, Jezi de Nazarèt, li te pwouve lanmou l pou nou. Paske l te kite twòn li, li te desann, li te vin akwoche l a yon kwa. Kite yo kloure l sou yon kwa, li te vin kite yo imilye l jiska la mort de la croix pou ba nou lavi. Se pwouve ke pouvwa l, li pli fò pase tout bagay. E se sa k fè l te sòti nan tonb lan. Aprè 3 jou, Jezi resisite. E moman sa a, kounye an menm, se yon moman de sovtaj. Kounye an menm, se moman si w pa gen Jezi w sou liy nan, pou w rele anmwe ban m Jezi. Si w te ka anbake nan journey sa a, san Kris. San lanmè twouble sa a kote nou ye a. Nou bezwen ank solid sa a. Ank pèmanan sa a. Ank ki avèk nou kote nenpòt kote nou ye a. Fon an, fon kote nou ye an. Nou ta di si w nan dlo a ou sou tèt dlo a, ebyen anba a li kapab wòch, li kapab labou, li kapab sab, li kapab nenpòt bagay. Men ank sa a n ap pale w la, li pa gen anyen ka plante ladan l. E lè l plante ladan l, bato lavi m, bato lavi w, l ap rete anfòm, l ap rete an plas. Li p ap kapab ale, li p ap kapab tonbe. L'ancre sûre et solide, li kenbe l. Si w pa gen Jezi nan moman sa, c'est votre moment de sauvetage. Se le moman pou di, ancre sûre et solide, viens dans mon âme. Viens habiter dans ma vie. Viens dans mon cœur. Vin nan sitiyasyon m, vin nan fanmi m. Mwen bezwen Jezi. Jésus est le roc solide. E n ap ankouraje w pou kwoche, amèn, pou kwoche nan wòk solid sa a, qui n'est autre que Jésus de Nazareth. Que Dieu vous bénisse ce matin, au nom de Jésus. Amen. Gloire à Dieu.